Hello, this is Haitian Jonas on camera, aka Jonas Belizaire, with Mark Bello. Right now, we're live on the street with Dr. Harrison Ernest from Signal FM. Boston, Boston, Boston. Wi, nou byen kontan ke nou gen Doktè Harrison avèk nou. E se avèk konpliman ke li ap fè yon tour ki trè ekstraòdinè pou l montre tout moun yo ki sa l ap fè, ki travay l ap fè pandan tour li Ozetazini. Doktè Harrison, bonswa, mwen salye pèp Boston, pèp nan tout kote, nan Facebook, YouTube, ke tour w ap fè an, e di moun yo kiyès ou ye tou, paske yo konnen kiyès ou ye, ou mèt di yo plis. Ya, Jonas, m salye ou. Widmark Bello, misye toujou sou Facebook la avè m. Tout pandan show yo, nou toujou ap pale, man. Nou pa gen tan wè, e misye toujou di fò nou wè. Ou konprann? Bon, mesye, ou konn sa k fè m plezi, kòmsi lè m Boston m wè solèy la, m kontan, paske anpil fwa m la, anpil nèj, bagay sa yo. M toujou di Boston se lakay mwen, gen de moun k ap koute emisyon an ki pa konprann chak fwa m di Boston. Boston se youn nan kote m tolere, men nan mond lan. Wè, petèt ke m pa fin konn rezon an. E chak fwa m wè solèy la konsa, epi m avèk tout Ayisyen sa yo avè m, tout zanmi k la yo, Yvon Makout, m pa tande non misye lontan. E donk, m kontan wè ke m pa ann Ayiti, men m wè de zanmi ayisyen ki kanpe, n ap rilaks. Gen de fwa moun yo konprann etranje a yon lòt jan. Li pa fin vre. E jan mesye yo kanpe la, wè travay m ap eseye fè a, se sa. Pa egzanp, nèg sa yo m pa konnen yo, men se Ayisyen yo ye. Mwen annik la, yo tande m la, epi nèg yo rilaks kòm Ayisyen parèy yo. Nèg yo ap pale avè m. Kòmsi kominote ayisyèn m ap chèche an, se sa. Kòmsi odela de kanpe ansanm, odela de diskite ansanm, men m ta renmen, pa egzanp, pandan nou kanpe la, kòmsi tout nèg pa bliye peyi yo. Nou sonje gon peyi ki egziste, nou gen fanmi, nou gen zanmi. Fòk nou batay pou nou wè kòman n ap òganize n, pou nou wè si nou ka patisipe de lwen nan chanjman peyi Dayiti. Semèn nan la, m sot fè yon ti ekri sou Facebook lan, se ke m pa renmen fè. Gen anpil Ayisyen, Ayisyèn ki konprann yo ka ak bouch yo chanje Ayiti. E tout moun ka pale, tout moun ap di tout bagay, e se yo k pi konnen, se yo k pi ka fè. Donk mwen m panse ke se pa ak pawòl nan bouch nou nou pral chanje ak Ayiti, se pa bouch nou. Se pa kache dèyè entènèt la, kache dèyè yon telefòn, n ap rele, pale, nou pral chanje Ayiti. Se ak kè n, se ak sa n ap reflechi, se ak sa k ap sot nan tèt nou. Dayè sa w di ak bouch ou an, e pa nan bouch ou l sòti non, li sot yon lòt kote, li sot nan sèvo ou, li sot nan tèt ou. Ou wè? E dayè dèfwa gen de bagay k ap sot nan tèt ou, ou gen dwa pa menm kite yo sòti nan bouch ou, paske ou ka konnen sa w pral di a l pa bon, li ka deranje sosyete an, li ka eklate sosyete an. Menm jan tou, ou kapab chwazi di de bagay ou konnen k ap ranje lasosyete. E se sa k fè kòm psikyat ann Ayiti, mwen menm, m ap pale de relijyon pou mwen, se sa m rele, nou menm n ap di mental health, se sa n rele sante mantal la, wè nan peyi an, yo pa konprann gon bagay konsa. Kesyon edikasyon sivik, petèt ke lè Yvon Makout te nan peyi an, li te lekòl, y ap pale de enstriksyon sivik, ti liv sa yo chanje yo, se pa menm ba yo ankò. Donk mentnan m panse ke li trè enpòtan jounen jodi an ke mwen fè ti deplasman, m fè sakrifis pou m rankontre avèk Ayisyen parèy mwen nan lòt peyi, pou ke nou di yo, jan m te di nan JFK a, yo se rezèv peyi Dayiti. Pawòl yo enpòtan pou peyi an, prezans yo enpòtan pou peyi an. Patisipasyon yo, refleksyon yo enpòtan pou peyi an, men jodi an nou bezwen transfòme pawòl yo an aksyon. Gade sa k rive, jodi an nou gen kòm prezidan de la Repiblik Michel Martelly ke nèg te konn ap di tout bagay de li, yo panse se plezi l l ap pran. Donk sa vle di chak nèg ki la a, fòk ou konnen ke ou se yon moun, ou gen yon kapasite, peyi a bezwen w a tou moman. Ou pa janm konn sa w ka vin ye nan vi w. Donk sa vle di ou bezwen devlope lespri w, devlope kapasite w, ini nou. Donk se nan kad sa a, emisyon Tribunal du soir ke nou tout tande, gade gen anpil nèg ki tande m, m pa menm konnen, m pa menm ap imajine kiyès k ap tande m, kiyès ki p ap tande m. Mwen, mwen jis fè sa m fè, kòmsi sa m wè a, m jis di l, san m pa bezwen al mande yon nèg yon ti kòb, ban m tèl bakòp, fè tèl bagay pou mwen, pou m di pawòl la yon lòt jan. Donk, men mwen pa gen twòp tan nan Siyal FM, men travay m fè a, fè ke Siyal FM rive wo, anpil moun di sa. E pawòl la rive bò isit la, n apresye yo, e sa fè m plezi. Donk, mwen panse ke Tribunal du soir se yon emisyon menm jan ak tout lòt emisyon. Men se ke m di an Ayiti, e mwen di ke m pa chita dèyè mikwo pou m ap fè pwofesè. Ou wè, m pa chita dèyè mikwo epi pou moun ap rele pou tout moun wè se mwen ki gen pi bèl show a, pi gwo show an. M ap fè yon emisyon paske m angaje, m ap fè yon emisyon paske m renmen peyi m. M ap fè emisyon paske m ta renmen wè bagay yo chanje. Plis peyi m gen respè, ti pitit ki mouri Repiblik Dominikèn nan, l p ap mouri konsa. Ou wè, plis peyi a gen respè, yo p ap bloke lajan pou ba, pou ede peyi an. Ou wè, plis peyi an gen respè, n ap yon lòt imaj, moun ap respekte n, lè n rive yon lòt kote nan yon lòt peyi, m panse y ap wè nou mye. Men plis n ap kraze l, n ap brize, ou wè menm lanati gen pwoblèm avè l. Donk, sa vle di m panse ke fò n fè l yon lòt jan. Se travay sa n ap fè atravè emisyon Tribunal du Soir. Moun yo kontan, yo renmen l, men jodi an nou di dezyèm etap lan, se ann rankontre, ann pale youn ak lòt. Donk, n ap eseye mande fanatik yo rasanble nan tout vil yo ye ann Ayiti atravè lemond pou ke nou enstale fan club emisyon Tribunal du Soir lan. E se nan optik sa, pa egzanp, Kanada n enstale li, e Brooklyn, Queens, Long Island, Manhattan, nan Boston tou. Pa egzanp, yè nou diskite a Reynold David, nou genyen nan de twa lòt city ke nou kòmanse enstale fan club lan. Nou ap fè l plizyè kote. Tout moun ki se fanatik emisyon an, ki renmen show a tout bon. Si w renmen show a, se paske w kwè nan sa k ap di yo, nan pawòl yo. Enben, pawòl sa yo, fò n pa kite yo gaspiye, fò n repete yo, fò n regwoupe nou. Pa egzanp, nan Boston, nou prè, se travay sa n ap fè, regwoupe n pou ke jisteman espas emisyon ayisyen nan Boston yo, pa egzanp, itilize li pou nèg k ann Ayiti k ap fè dezòd, kraze peyi yo, pou yo konprann ke yo pa sèlman mèt peyi an, nou menm ki la, nou ka pale, nou ka fè aksyon. Paske, m pral di n, depi e moun ki nan dyaspora, nèg yo panse, yo just bezwen moun nan dyaspora yo pou yo fè fundraising, pran kòb nan men yo, pran sa yo genyen, ale avè yo. Epi lè ale avè yo, pa konstwi anyen. Jodi an, nou vle Ayisyen yo, kèlkeswa kote yo konprann ke yo ka patisipe pi konkrètman nan chanjman peyi an, e m kwè ke se sa n ap preche, se sa n ap pwone, e sa fè n plezi ke Widmark Bello e Sean Jonas ban n posiblite pou nou pase mesaj la. E m ap pwofite itilize espas nou an tou pou m felisite 5 kontinan ki se yon gwoup Serge Napoléon ap dirije nan Brooklyn ki sot ban mwen awards, ki bay plak donè pou Siyal, ki ban mwen tou nan JFK Hotel la, yo sot fè l la semèn dènyè lan. Donk sa montre ke yo konprann efò n nan. E sa ki fè m plezi an se ke premye fwa m resevwa dekorasyon sa yo, se aletranje m vin resevwa l nan men Ayisyen. Sa vle di ann Ayiti jiskaprezan youn poko ka konprann lòt. Donk mwen felisite n antank Ayisyen k ap viv aleksteryè ke nou bay valè a travay sèten Ayisyen ap fè ann Ayiti. E m kwè ke, jan n te di l talè a, nou konstitye rezèv peyi an, men rezèv sa a fò nou fè l parèt pi gran pou ke nou pa rete rezèv kankou mo rezèv lan, paske nou kapab trè aktif kote n chita la atravè emisyon Tribunal du Soir, atravè imaj sa yo ki prale jwenn tout Ayisyen atravè lemond, nou kapab òganize nou, sere lè lyen, vini pi solid antre nou, sispann di, a, m pa annafè Ayisyen mwen menm, se a blan m annafè, oubyen Ayisyen sesi, Ayisyen sela. Donk chak fwa n di yo, n ap kraze Ayisyen parèy nou, n ap kraze imaj yo, pou n pa toujou di Ameriken ini yo, Kiben yo ini yo, Panyòl yo ini yo, e nou k pa ka ini. M panse gen pwoblèm tout kote, lang adan toujou mòde, men fò n redui espas pwoblèm yo pou nou bay plis espas a bòn imaj yo. E m ka di Doktè Harrison, se avèk plèzi ke Boston tande w plis. E nan tout radyo Boston, e depi aswè rive, e lè pou fonksyone yo, se Boston k ap tande w nan tout radyo. Kounye a, ou gen pou di moun yo ki dènye vizit ou e kilè w ap desann anba a ann Ayiti e kilè w ap fonksyone nan Signal FM, Tribunal du Soir. Ya, alò, jodi an la m pral desann New York paske, anfèt, mwen gen de rankont avèk de NYPD nan Long Island ki travay ann Ayiti, ki isit, nèg yo ta renmen rankontre m. Mwen gen yon rankont avèk fan club Queens lan, Martine Laporte, se li menm k ap dirije komite sa a. E nan Brooklyn avèk Vaval, nan Long Island avèk Gina Morancy. E nou genyen de zanmi nan New Jersey k ap tann nou tou. Donk nou pral fè dènye rankont sa yo, epi n ap travèse Florida lendi. Lendi swa, epi nan madi maten n ap desann Ayiti. Madi swa nou nan tribinal la, e nou pral di se avèk kontantman nou rankontre nou. Tribunal du soir, madi 19 nan aswè, n ap rekòmanse a travay la, paske nou bay travay la yon lòt sans, yon lòt ton. Odela de pale, bay enfòmasyon, analize, enben kounye an, nou ap fè aksyon, rasanble Ayisyen yo, reyini yo an fan club nan kominote an, pou n fè dè aktivite, pou n fè dè aksyon, paske jan nou wè yon prezidan monte, l enstale 14 me, 14 me, 14 jen, 14 jiyè, sa fè 2 mwa, pa gen premye minis, pa gen gouvènman, paske pouvwa egzekitif ap batay ak pouvwa lejislatif, pouvwa lejislatif, depite ak senatè k la pou fè lwa, se yo k ap fè dezòd, se yo k ap kraze brize. Nan sans sa, popilasyon an li menm li gen mo la l di. Popilasyon an pa vle di l pral kraze brize, pran lari, al voye wòch, mete dife. Non! Popilasyon an gen pasivman pou li eksprime l. E lè n di popilasyon, se pa sèlman moun ki ann Ayiti, men nou menm tou ki aleksteryè, nou fè pati de popilasyon an. Donk nou bezwen itilize espas yo pou n fè tande vwa n. E Tribunal du Soir ofri tèt li, e fan club n ap mete an plas la la, se jisteman fason nou ka striktire nou. Mwen menm mwen ban n estrateji an, Jonas avèk Belo, e tout nèg k ap tande m la yo, estrateji an mesye Tribunal du Soir, fan club la, se fason w ka chita nan Boston la, nou regwoupe n, epi sa n deside an, l ap pase, l ap pase dirèkteman, mobilizasyon an ap rive ann Ayiti, e se sa, pou ke nèg la pa just itilize n pou l vin pran kòb, vin sa n genyen, al pran pouvwa ann Ayiti, epi kounye a la pa gen swivi k fèt. Donk m felisite nou, e m panse ke jisteman avèk Reynold David tou, avèk nou menm mesye, n ap kontinye fè pase mesaj yo. E n ap di mèsi anpil e ke ou tande ke ou gade emisyon nou e on kamera emisyon nou yo, kisa w panse ke kòm de jèn ki ap travay Boston e k ap fè bagay yo distribiye de dyaspora an Ayiti, kijan w panse a sa? Bon, m panse ke se yon inisyativ ekstwòdinè. Gade, ban m di w yon ti pawòl. Mesye, m pa ban n anyen pou sa e mwen pa peye nou pou sa. Pa egzanp, travay n ap fè, gen de moun ki pa gen nivo pou yo petèt konprann sa. Lè nou fè entèvyou sa nan Boston, pa egzanp, imaj la, dayè, an tèm dachiv, li rete pou lavi. Dezyèmman, li al rejwenn lemond, sou Facebook, sou entènèt, YouTube, toupatou mesaj sa a li repèkite trè lwen o non d'Ayiti. Kèlkeswa moun y ap gade l, donk m felisite nou, men moun ann Ayiti pa konprann sa n ap fè a. Ou wè sa n ap fè a la a? E menm nèg k ap travay nan de televizyon, ann pran televizyon nasyonal d'Ayiti pa egzanp. Nèg la ap travay pou yon televizyon, li filme, epi l pral pase, ala men nèg la pa gen yon dimansyon pou l konprann travay l ap fè a, l ta ka li menm pèsonèlman fè yon itilizasyon pèsonèl pou l ede avè l. Sa vle di, teknolojikman, gen yon dimansyon ke nou pa genyen. Pa egzanp, ou chita la, nèg la, nèg la, èske nèg la gen yon ti iPad? Èske ou konprann nèg la pa gen sa? Nèg la pa menm gen yon telefòn ki gen entènèt. Pa egzanp, nèg la pa menm twò konnen l gen yon bèl ti telefòn ki ka pèmèt ke gen yon seri de travay. Li pran imaj la, epi li ka voye l lemond. Se sèl yon zanmi m ki rele Reginald Delva ki genyen Alerte Haïti. E se misye ki fè travay sa yo. A la segond voye imaj yo ale. Donk mwen m panse ke travay n ap fè ekstwòdinè. Se gras a teknoloji an, li pèmèt Boston konekte a Ayiti dirèkteman. An yn segond, an kèlke segond. Donk mwen menm m kwè kisa k rete n Jonas, se sa m sot di an, fò nou tout fon sèl. Fò chak nèg, chak nèg gen dwa pran inisyativ pa yo. Gen dwa gen asosyasyon medsen, asosyasyon barbè, asosyasyon, tout nèg regwoupe yo nan katye pa yo, men nou tout ka fon sèl tou. Nou fon mas moun. Èske w konprann? Bon, lè Michel Martelly debake Boston menn, ki gwoup k ap tann li menn? Li pa oblije ap pase salye chak grenn zanmi. Yo di l chaje fanatik. Men èske gen yon mas fanatik solid, gen yon mas ayisyen? Ki kantite yo ye? Ki di, depite ak senatè yo pa bay nou regle anyen pou nou. Men si n te kab chita nan Boston, nou di la nou reyini, nou reyini 5000 ayisyen, 20000 ayisyen, 50000 ayisyen, sa fè yon pwa. Menm ameriken yo, se yon gwo presyon l t ap ye pou yo. E lè sa yo t ap oblije rele senatè, depite yo pou yo fè yon bagay. Lè tout moun sa yo mobilize, yo di se senatè a depite k ap bay. Oubyen menm Michel Martelly tou. Si l fè yon bagay, sa l te panse l pral fè yo, se pa sa. Epi tout moun fè yon mas, yo mobilize. Sa ap fè yon gwo presyon. Men chak nèg rete divize, n ret nan kwen. Mwen, mwen panse ke kòm se nan laprès m ye, mwen gen anpil enterè fè yon sèl avè n. Pa egzanp, emisyon Tribunal du Soir sou Signal, nou wè m louvri l a tout moun. E di si Jonas gen dwa pap menm tande m la, m ap salye Jonas, m ap di men travay Jonas ap fè, m ap di men travay Widmark ap fè, ou gen dwa kanpe la se yon lòt moun k ap rele. Donk fò nou konekte, fò n pa pale sèlman pou ke kominote ayisyèn nan, ti ayisyen k ann Ayiti a, k ap met de men nan tèt li, di l antrave a, l di non ou pa antrave paske gen moun k ap pale pou ou. Gen ayisyen lòt kote ki ka itilize teknoloji an, ki ka fè so, kankou nèg Ayiti a, nèg la chita l ap fè yon bann lòbèy la, Kou nèg la vin Boston e avè nou l ye la wi, se avè n l ap pale men lè Ayiti l se yon gwo tonton moun pa ka wè l moun pa ka. Donk se nou menm ki pou ede pou n demistifye bagay sa yo. Paske lè nèg la ap bezwen al nan eleksyon se nan men n li vin pran kòb, se nan men n li vin fè kontak epi kou l Ayiti l se yon wa. Èske w konprann? Men menm se sa yo m ap demistifye. M pa vin fè bwòdè la. E Ayiti, anpil moun konnen m. Men se pa sa ki enterese m. Dayè, gen moun ki di, e doktè, e poukisa w pa chita lopital? Poukisa? Paske m konnen m deranje nèg sa yo nan mikwo, paske m ap pale verite a. Donk, mwen menm, mwen panse ke fòk nou fè yon sèl pou pèmèt ke jisteman chanjman Ayiti a, li kòmanse la. Li kòmanse. Sa k te pi enpòtan, se ke li te kòmanse. Li kòmanse depi 1804. Men nou wè nou pase anpil mizè, nou batay antre nou. Pi gwo pwoblèm peyi a, mwen menm mwen di se pa blan yo, se nou. Paske blan yo te gen dwa anpeche n avanse, men si n fon sèl, n ap echwe blan yo. Donk an 1804, Desalin, Petyon, Kristòf, yo echwe blan yo. Wè yo echwe blan frè sè, men jodi an, nou konn li, nou gen entènèt, nou gen plis edikasyon, plis fòmasyon, nou gen plis zouti, n pa ka echwe blan. Paske chak nèg bezwen fè bagay pou pòch pa yo. Jodi an, mwen m panse ke fòk networking nan li fèt. Ki kantite Ayisyen ki gen nan Boston, fò n ka wè l si nou regwoupe n. Ki kantite Ayisyen ki genyen nan Brooklyn, fò n ka wè l si nou regwoupe n. Donk sa vle di, m panse se sa, e se sa Tribunal du Soir ap pwone. Se poutèt sa n ap pale de fan club yo, kote ke jisteman moun yo regwoupe yo, epi eko ap fèt atravè Siyal FM. Nou tout moun nou n ap rankontre pou n mete presyon, paske mesye Michel Martelly la vin fè ripti. M poko wè ripti lan paske se kontinite an se menm bagay la. 2 mwa aprè se menm gouvènman Preval la k la. Ki depite ak senatè k ap bloke la? Se depite ak senatè inite. Alòske pèp la te kase yon koub, li di ripti. Michel Martelly te gen anpil enèji men m pa wè m pa wè anpil enèji ankò non. M gen enpresyon, m pa di misye pran presyon, men sepandan ou santi misye yon ti jan, misye pa ka di sa piblikman men misye gen pwoblèm. Donk kounye an la, si Michel Martelly misye echwe la menn, sa vle di ke yon nèg pa bezwen met espwa sou peyi an. Paske pa janm gen yon prezidan ki gen otan denèji, ki osi rilaks konsa, ki osi detandi. Se sa n te bezwen jwenn li. Donk si rezilta n pa jwenn li la, nou mele. Donk sa vle di echèk Michel Martelly se echèk tout moun. Mwen menm kout men m ka bay la, se pale, sansibilize moun, se deplase. Pa egzanp, lè m vin la, e pa Michel Martelly ki ban m kòb, se pa Leta ki ban m kòb, men se pèsonèl. Donk m panse ke m ap ankouraje n regwoupe n pou ke travay w ap fè pa bò isit lan, sa m ap fè ann Ayiti an, nou fè l tounen yon sèl pou pèmèt Ayisyen k Boston avèk Ayisyen ann Ayiti an, yo ka pale, youn konnen youn ya lòt, pou nou bare magouyè, nou ka di vòlè tou, mètdam ki anpeche ke nou ini nou pou Ayiti demare tout bon. Kòm mwen konnen ke Widmark Bello gen kesyon pou poze w, Widmark Bello ou mèt vini, mikwo a pou ou, ou mèt poze kesyon, m ap ba w mikwo a. Alright, e mèsi Jonas, e bonswa tout moun k ap gade On Camera. E kòm Jonas te di toutalè a, nou genyen Doktè Harrison Ernest ki avè nou nan Boston, e ke se yon okazyon, yon opòtinite e yon onè pou nou, pou nou ka gen nan On Camera. E paske misye ap fè yon travay ki eksepsyonèl an Ayiti. E nou tout konnen, nou abitye tande Tribunal du Soir ki chak swa nan Signal FM ki 90.9, e se sa, 90.5 e an Ayiti. Men si ou isi aletranje, ke se swa Ozetazini ou an Frans ou ayè, ou kapab branche sou entènèt ou, ou kapab pran www.signalfmhaiti.com. E lakay mwen, entènèt mwen toujou branche sou Signal FM. E Tribunal du Soir, li pa fè yon travay sèlman pou Ayisyen an Ayiti, l ap fè yon travay, anfèt, li edike. Bon, e ou gen show Doktè Harrison Ernest lan, show Michel Soukar, show Lucien Jura, anfèt, tout show, tout pwogram nan Signal FM, se pwogram kòmsi k ap enfòme w, k ap edike w. E, anfèt, si w bò isi, ou gen lontan ou pa ann Ayiti, bon, menm fransè w, ou kapab, vokabilè w ka anrichi. A, definitivman, paske m pa kache di nou, e gras a ou menm, a Lucien Jura, a Franck Exantus, e avèk Henri Guerrier, Michel Soukar, epi Stevenson, Evenson Frank. Bon, se bagay serye, mwen, fransè m kòmanse reprann ankò. Nou di w mèsi paske se reyèlman. Lafrans ap kontan wi, lakay Etazini. A, definitivman. Ou konprann? Bon, pandan ke w t ap, Jonas t ap pale avèk ou a la, ou gen yon seri de pwen trè enpòtan ke ou te sinyale. Ou di ke se pa chita nan mikwofòn, devan kamera, nan Facebook, nan entènèt, chita ap pale, paske Ayisyen fè sa trè byen. E se chita ap di ke yo renmen Ayiti, yo se Ayisyen, men yo pa pwouve sa vrèman avèk aksyon. Paske aksyon se li ki enpòtan. Pale a, li fasil, tout moun ka fè l, byen antandi, sitou si w gen mwayen. Men se lè ke m remake Ayisyen pa vwayaje, yo pa al ann Ayiti. Lè w ale, pa egzanp, m ale nan dokimantè On Camera Touring Haiti, lè n ale, mwen menm Jonas, nou wè se blan k ap desann avyon an, k ap desann otobis la, k ap antre nan èpòt la. Yo bezwen Ayiti chanje, men si yo pa kontribye nan mouvman ekonomik peyi a, m dakò voye kòb ale a se youn, men lè w ale, pa egzanp, olye w al, m te konn al Sendomeng tout tan, men m vin wè ke se fòk m al Ayiti. E kisa w ka di nan sa? Paske gen anpil moun gen enpresyon se pè yo pè ale ann Ayiti, yo toujou panse y ap kidnape yo, yo panse y ap fè yon bagay. So, ki sa ou ta ka di moun yo kòmsi pou ankouraje yo, pou Ayisyen konnen ke se lakay li, li ka antre nenpòt lè pou l al vizite, pou l al depanse kòb la ann Ayiti? Alò, mwen panse ke, bon, pa egzanp, ou menm, Belo, Echann Jonas, nou desann Ayiti, nou tounen. Wi. N ale otan de fwa, Echann Jonas gen pou l ale la. Mwen menm, pa egzanp, tout tan m isit, men lè m vin isit, ki kote m sòti? Se Ayiti. Èske w konprann? Donk, mwen panse ke, menm jan, ou gen dwa Etazini, nenpòt lòt kote, gen de kote moun ap viktim. Se pa sèl Ayiti, e pa an Repiblik Dominikèn ti fi k mouri an, se pa an Ayiti l mouri, se an Repiblik Dominikèn. Men, ki kote w sot di w konn ale lontan? Se Repiblik Dominikèn. Anpil moun, depi yo di il Ayiti, nan tèt yo, se pa Ayiti vre, se Repiblik Dominikèn. Donk sa vle di ke gade krim k ap fèt la. Mwen menm mwen panse ke gon reyedikasyon k pou fèt. Ni pou Ayisyen ann Ayiti an, ni pou Ayisyen aleksteryè an. Dayè, Ayisyen ki aleksteryè lan, li vin yon ti jan detache de reyalite an. Li bezwen ke gouvènman nan peyi Dayiti an ba l yon garanti. Li bezwen wè ke li tande twòp krim, twòp pwoblèm. Paske pwoblèm nan, se pa krim pou pa tande ditou, paske l ap toujou fèt, paske tout moun pa fèt menm jan. M pral di w, mwen menm m se yon psikyat, de kisa m okipe? Sitou de maladi mantal. M okipe de, m ka konseye tout lòt moun tou, men se sitou maladi mantal. Men moun ki gen pwoblèm mantal la, estrikti mantal li pa menm jan avè n, li pa reflechi menm jan avè n. Donk l ap toujou fè de bagay ki petèt pa bon. Ou wè, li ka rive nan yon stad tou, si pou l met dife, l met dife, si pou l pran yon zam, li touye moun. Petèt ke yo pral di moun sa a, se yon malad mantal li ye, li pa responsab zak li. Men gen lòt moun, yo di k pa malad mantal k ap fè zak sa yo. Donk, yon peyi, Kesyon psikològ, psikyat sa pa enpòtan, sosyològ sa pa enpòtan. Ou vle al lekòl, ou al lekòl, ou pa vle tou, ou pa ale. Ou fè sa w vle, sa w pi pito. Ou gen yon lapolis ki jisteman gen anpil pwoblèm, men gen efò k fèt. Donk, pwoblèm yo, yo ka toujou egziste. Mwen, m panse ke se vre, fòk nou ankouraje Ayisyen yo, nou tout, pran ris la. Ou wè, pran ris la, fò n ale. E lè n pran ris lan, enben, fò n pran l avèk angajman nou. Pa egzanp, jodi an la, ou wè, ou isit lan la Ozetazini, fò w pa di, bon, kite mele m Ayiti, m pa Ayiti. Gon kou w ap rive, ou gen fanmi w anba, ap gen nesesite pou w ale. Donk, sa vle di peyi an ka chanje si, jisteman, tout Ayisyen. Pa egzanp, pou Michel Martelly te vin prezidan la a, bon, se youn nan ra nèg m panse kanpay li pa fèt ann Ayiti sèlman, l fèt atravè lemond tout kote k gen Ayisyen, misye jwenn sipò. E gen de bagay m wè misye te bay nan kanpay li an, se pa Ayiti yo fèt, se avèk lajan. Bon, gade, se premye fwa yon nèg pati de lajan moun aletranje pou l pati pou l mete yon pwojè bagay ap fè moun sou transfè. Men tann dat nèg yo ap pase sou pouvwa, poukisa pa t gen yon nèg ki te la deja k panse sou transfè n ka pran yon ti bagay? Sou kat telefòn nou ka pran yon ti bagay. Natirèlman, pa gen palman, ou wè misye bloke. Donk, sa vle di ke mwen m panse ke Ayisyen ki isit yo, se peyi yo, yo gen enterè kwè ke chanjman li ka vini. E fò l vini, Ayiti pa ka ret jan l ye a. Dayè l kòmanse, lè yon nèg tankou Michel Martelly, ki t ap chante, ki t ap fè mizik, se pa, tout moun te panse politik se nèg ki nan pati politik ki fè l. Men, gade avèk ki fasilite, men, yon lòt dinamik ki mete Michel Martelly prezidan. Gen moun ki pa ka kwè sa la jis kounye an. Politik sitwayèn, se yon bagay. Jisteman. Depi w ap viv, ou fè pati politik otomatikman. Donk, jodi a nou bezwen konprann, se yon chanjman li ye. E di bagay la chanje non. Donk, kounye an, se nou k pou fè travay pa nou an. Li rive o pouvwa, enben, nou di ke nou pa vle lòt yo, men si n kwaze pye nou aletranje, epi n kwaze pye n ann Ayiti, n ap ret tann. Bagay yo p ap chanje, Michel Martelly pa ka chanje yo pou kont li. Dayè misye nan egzekitif, nan pou gen pouvwa lejislatif, depite ak senatè, nèg yo la pou fè lwa. Ban m di w, si w bezwen wout chanje, kòman w konnen wout la pa chanje? Se pa yon kòb pou yo mete yo fè wout lan. Se lwa, wi, ki pou vote pou wout fèt. Lwa pa pral vote pou tèl ri, wout ayewopò, men lwa ap vote pou wout fèt. Èske w konprann? E depi gen lwa pou wout fèt, kounye a yo pral chache lajan pou fè pwojè. Sou kesyon, donk, men m panse ke depite ak senatè yo, lè ta vin gen lòt prezidan moute tou, ki fè kontinwite an k ap toujou egziste. Epi lwa tou ap la pou antreteni wout lan tou. Jisteman, donk se kontinwite an k ap fèt. Men jiskaprezan, bon, twazyèm eleman an se pouvwa jidisyè lan. Yo di w gen twa pouvwa, nou te konn etidye sa. Yo di w twa pouvwa endepandan, eksetera. Men kote twa pouvwa yo egziste? Donk gen youn ki pa janm egziste vre, se pouvwa jidisyè an, se sa k fè pa gen lajistis. Moun fè move bagay, y arete yo, yo lage, jij, eksetera, nan rakèt. Men nan rete de pouvwa, se egzekitif lan. Egzekitif la, ou wè sa k ap pase la, dat Michel. Epi, lejislatif lan, se depite. Se, bon, kòman w vle ou gen de nèg ki la pou fè lwa nan yon peyi? Nèg k ap fè lwa yo, se yo k ap bloke peyi an. Yo di w non, pa voye entèl. Bon, gade dènye sa k pase la. Mwen menm, m pa ni lye ni a Rouzier, ni a Gous, kèlkeswa nèg yo pral bay la. Se pa sa k enterese m, se peyi m. Se ki rezilta nèg sa ka bay. E donk, prezidan, konstitisyon an ba l dwa. Alò, m ap tou pwofite ba w yon ti pozisyon sou kesyon an. Konstitisyon an bay prezidan an yon dwa, ki sa l ye? Misye pa gen majorite parlemantè. Paske pati politik misye sòti ladan an, apèn si l gen de grenn depite. Donk, li pa gen majorite parlemantè. Misye pa ka rete pou kont li pou l di, men moun mwen vle. Ok, l bon, ou wè, menm si l te gen majorite parlemantè, nèg yo t ap fè l menm travay la. Paske lè l rive, nèg yo t ap rejte l. Paske se nèg yo k pral tande l. Yo t ap annik rejte l. Se di, pa gen okenn diferans ant twa opsyon non konstitisyon an bay la. Se deba sa yo pou Michel Martelly met moun bò kote l pou fè l. Menm si misye te gen majorite parlemantè, l te soti nan yon pati ki te gen anpil moun. Sof ke diferans lan se ke lè sa avantaj misye t ap gen, kòm misye t ap gen pi fò depite ak pi fò senatè, kounye a afè l t ap pase byen fasil. Mesye Harrison, si m sonje trè byen, Madanm Manigat, pa egzanp, te di ke li se yon konstitisyonèl, pa vre? E m kwè Yon konstitisyonalis, wi. Yon konstitisyonalis, se vre, mèsi. E sela ve di ke li, èske l pa t patisipe nan chanjman konstitisyon 87 la, se sa? Bon, wi, li se youn nan moun ki pèmèt konstitisyon 87 la egziste, li te travay ladan, menm jan anpil lòt nèg tankou Renaud Georges plis lòt moun. Men, gwo pwoblèm nan, kankou chanjman konstitisyon, m pa pral antre nan sa la kounye an, m pa panse ke jiska prezan, jiska jounen jodi an, se kesyon chanje konstitisyon ou pa chanje konstitisyon, m panse nou gen yon pwoblèm moun. Nou gen yon pwoblèm moun kòm Ayisyen. Kisa n vle? Kisa n vle? Kote n vle ale? Fò n antann nou. Fò n respekte prensip, fò n respekte lalwa. Jodi an, m di w, pandan n chita la, w wè tout pale n ap fè la, nou de bòn fwa. Nèg ki pou deside pou nou an nan lalwa, se depite ak senatè yo. Nou ka vle tout sa n vle, nou ka fè tout sa n fè, men nou oblije respekte lademokrasi. Demokrasi an Ayiti an, l egzije, menm si w gen yon prezidan a yon premye minis ki nan egzekitif, ou gen pouvwa lejislatif lan, tout sa w ap fè, voye l nan palman pou l ratifye l. Nèg ki nan palman an, depite ak senatè an, si l vle bòykote w, l ap bòykote w. Mentnan, lè l ap bòykote, sa k bon? Kiyès ki la pou kanpe l? Se kesyon an sa. Kiyès ki la pou kanpe l? Pandan ke w ap pale de pouvwa lejislatif la, gon bagay ke m ta renmen, yon ti analiz lojik petèt ou ka ede m retwouve mwen. E, pa egzanp, isi Ozetazini, ekivalan high school se reto, se sa, an Ayiti? Si m kwè byen. High school se segondè, wè, tout segondè la. Tout segondè la, ok. Sela ve di ke ou genyen petèt majorite Ayisyen, m p ap di tout, men anpil Ayisyen pa desann reto. So, sela ve di ke se kòmsi yo pa desann, yo pa fè high school, pa vre? E lè w gen yon chanm ki konpoze de senatè e depite, e moun sa yo gen ladan yo, m pa di tout, gen ladan yo ki pa desann reto, sela ve di ke se moun sa yo ki pral fè lwa pou afekte ni mwen, ni ou. E mwen menm, m gen enpresyon omwen fòk ou ta avoka, fòk ou ta plizoumwen gen yon ide de lwa pou w ta fè lwa. Sa w panse de sa? Èske se pa sa k ap bay pwoblèm, ap fè blokaj palman an kounye a la kont egzekitif la? Bon, ban m di w, aspè mwen sispèk w ap abòde la, li enpòtan. Li enpòtan tou. Men m ap al pote yon ti presizyon pou m montre w ke fò nou pi byen sène pwoblèm nan. M sot apeprè montre l la. M di w, 1, nou gen yon pwoblèm moun. Ou konn sa sa vle di pwoblèm moun? Yon moun, se pa tou senpleman paske ou gen 2 pye w, 2 bra w, zye w. M ap pale de sa, m ap pale de sa, konsepsyon, fason w panse, fason w aji. Sa vle di ke pye m menm, fò m konnen itilizasyon l. E bouch mwen, itilizasyon l. Fò m konn poukisa m egziste, m la pou m fè kisa nan anviwònman an.